Bonjou, bonswa tout zanmi m, tout fanmi m, kijan nou ye? Jodi a mwen raple m de yon pawòl ke mwen te di. Mwen te di, malerèz pa gen fanmi. Mwen te gen youn nan fanmi m yo ki te fache. Mwen vin remake yon bagay, mwen te rive nan yon moman, m pa t nan anyen menm, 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 m pa t nan travay, m pa t gen anyen. Men se te kay yon sè m te toujou konn al manje chak jou. Bondye! Tout lasent jounen, sè sa pa janm pa jwenn yon moun di l. Se yon kesyon de yo yo te di, yo yo te di, yo yo te di. Gon bon jou mwen reflechi, m di bon, poukisa sè sa toujou jwenn yon moun ki di l e mwen menm m konnen m pa janm chita pale avèk pèsòn. Kounye a m di, yon bon jou, manzè rele m nan yo yo te di, m ap resi ba l repons. Anpi se konsa vre gon bon jou, mwen pa nan travay, yo apèn kanpe m nan travay. Men lè m ap travay, manzè pa janm rele m yon jou pou l di m konsa, yon yoyo te di l. Men se tout fwa ke mwen pa nan travay li konnen si m gon pwoblèm se li menm yo kapab rele, si m nan yon pozisyon de mal se li menm yo kapab rele, li pa janm pa jwenn yon pawòl pou l di m. Anpi se konsa, yon bon jou, li rele m nan telefòn, li di m konsa, wi, on yoyo di l yon bagay de mwen di ki pa rete l byen, sa rete l mal anpil. M di, ou serye? Ou kwè se vre se mwen menm ou chwazi kounyè a pandan ke nou gen anpil tan nou pa janm nan pwoblèm se mwen menm ou panse ki kapab di yon bagay mal de ou kounyè a? Èske w konnen ou janm wè chen al lakay machann twal? Ou pa toujou wè chen chwazi al lakay machann vyann, se jis pou lè machann vyann nan jete yon zo pou l kapab souse l. Èske se yon zo w te chwazi?